Frères et sœurs bien-aimés, chers amis, les amis de la prière, les amis ki lese somèy yo aswè a, zanmi ki pran du tan pou kapab priye Bondye, moun ki imilye yo, zanmi ki gen dlo nan zye yo. Ou menm desepsyon ap ravaje lavi ou, ou menm lavi a pa gen yon sans pou ou. Ou menm sosyete a rejte, ou menm tout moun abandone ou. Ou menm maladi ap wonje lavi ou. Ou menm dezespwa vle fini ak lavi ou. Ou menm ki santi ke tout sa w fè ou pa janm kapab reyisi l. Ou menm ki santi ke malgre ou eseye anyen pa janm mache. Ou menm ki santi ke nan vi pa ou, ou bloke. Aswè a m vle pale avèk moun ki genyen gwo wòch devan lavi yo. Mwen vle pale avèk moun aswè a ki genyen gwo baryè ki moute devan lavi yo. Aswè a m vle priye avèk moun ki genyen gwo dlo pa devan fas yo. Aswè a m vle priye avèk moun ki gen yon dosye ki terib nan vi yo. Aswè a mwen vle priye ak yon moun doktè di lavi fini pou yo, pa gen gerizon pou yo ankò. Aswè a m vle pale avèk yon kategori de moun espesyal. M vle pale avèk yon kategori de moun ki pèsekite. Aswè a m vle pale avèk yon moun ke ènmi an ba yo defi. M vle pale avèk yon moun aswè a ki dyab la di pap janm anyen. Aswè a m vle adrese ak yon jèn fi, yon jèn gason la a, ke nan fanmi yo, yo di yo pa gen dwa anyen nan vi yo. M vle adrese avèk yon moun la ke yo vann ka dyab. M vle priye ak yon moun la aswè a ke yo mare kay dyab. M vle priye avèk yon moun la ki gen gran angajman mistik. M vle priye nan minwi sila ak yon moun ki dezespere. O wi, li fè minwi. Li fè minwi, lè frajil. Lè de la priyè. Lè pou n kapab chache Bondye. Lè pou n antre anba gras Bondye. Wi, li fè minwi. Medam, mesye, chè e frè byeneme, chè zanmi, Bondye beni nou aswè a. Bondye beni w aswè a, jèn fi. Bondye beni w, jèn gason, aswè a. O zanmi m, le tan è kou paske Jezi pa lwen retounen. M toujou vle sansibilize w sou bagay sa a. Se moman pou pli ke jamè pou n rapwoche nou devan fas Bondye. Aswè a, nou pral priye Bondye. Men m ta renmen kote w ye la sou kabann nan, fè w ti met jenou atè. Mwen ta renmen kote w ye la a, petèt ou nan travay la nan lè sa a. Gen moun ki Etazini k ap travay men k ap tande priyè sa a. Pandan w ap tande priyè sa a nan minwi sa a, m vle w fè levid nan ou. Gen moun ki Chili la wi, ki Brezil, k ap priye avè nou nan minwi sa a. Gen moun gade ki kite kabann somèy yo. Gen moun ki Etazini la. Gade, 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 gen moun ki Kanada la. Gen moun ki an Repiblik Dominikèn la. Gen moun ki an Ayiti la. Ki lèse kabann yo. Yo lèse somèy la. Pou yo jete yo ajenou devan twòn Papa Bondye. Pou l mande Bondye yon vizit spesyal. Nan minwi sa a li terib. Kote tout plan demonyak ap fèt. Nan minwi sa l frajil. Kote tout planifikasyon mistik ap fèt. Nan minwi sa l frajil. Kote tout entèpelasyon dyabolik ap fèt. Men erezman, beni swa Letènèl, Pitit Bondye ajenou, y ap konsakre yo nan Bondye. Lòt la pran degre nan dyab, nan minwi sa n ap pran degre nan Bondye. Konbyen jèn fi la aswè a ki vle priye avè nou? Konbyen jèn gason ki sou gwoup Prions le Seigneur ki vle priye avè nou? Konbyen moun la ki vle priye avè nou? Nous allons prier le Seigneur, mes bien-aimés dans le Seigneur. En ce minuit, mwen ta renmen medite sou pawòl sa ansanm avèk ou. Dans Exode chapitre 14, le verset 13, 14. Mes bien-aimés frères et sœurs bien-aimés, chers amis, dans la Bible, nous raconte l'histoire terrible sa. Yon istwa ki trajik. Menm lasyans pa kapab bay yon eklèsisman klè sou bagay sa. Menm nèg ki gen gwo etid yo, nèg gran save yo, menm nèg ki konprann yo gen gran konesans, menm jewològ yo, yo pa kapab etidye bagay sa. Men byeneme Bondye pwisan. E jenèlman, yon moun ta konn bout Bondye, Bondye sa pa rele Bondye. Lòm pap janm kapab konn bout Bondye, paske Bondye li enfini. Bondye varye nan sans li. Bondye pa gen kòmansman, li pa gen fen. Bondye pa gen yon pwen de depa, yon pwen darive. Il est puissant. Yon sèl bagay nou ka di de Bondye, se ke il est Dieu. Pa gen lòt mo ou kapab eksprime pou ta pale de Dye sa, senpleman pou di qu'il est Dieu. Lè n gade mèvèy li yo, lè n gade sa l fè, lè n gade kote l sòti avè nou, lè n gade kote l pase avè nou, se sèl Bondye ki te ka Bondye. Nonm nan lè l rete sou latè, li di aprè Bondye, se lòt la. Aswè a nan minwi sa, mwen kontan pou m di w, aprè Bondye se Bondye, pa gen lòt ankò. Mes bien-aimés dans le Seigneur, le texte que nous allons lire en ce soir dans Exode chapitre 14, les versets 13 et 14. Laissez-moi lire pour vous en ce soir. Moïse répondit au peuple, Ne crains rien, restez en place. Nous poursuivons. L'Éternel combattra pour vous et vous garderez le silence. Pardon. Mes bien-aimés, chers frères, chers amis, dans Exode chapitre 13, le verset 14, Dieu dit parole ça. Moïse répondit au peuple, ne crains rien, restez en place. Regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ce jour. Car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. Vous ne les verrez plus jamais. En ce minuit, vous ne les verrez plus jamais. En ce soir, vous ne les verrez plus jamais. Pandan w ajenou la, vous ne les verrez plus jamais. Pandan w devan kabann nan, alelouya, vous ne les verrez plus jamais. Ici, mes bien-aimés, chers frères, chers amis, de la prière du minuit, Moïse pase yon pakou trajik avèk pèp Izrayèl la. Le peuple d'Israël twouve li an Ejip, dans l'esclavage. Les hommes, le peuple de Dieu soufri. Yo fè yo fè des travaux forcés. E Bondye pral rele Moyiz. E Bondye pral di a Moyiz, Mwen tande kri pèp la k ap kriye vè mwen. E m rele yo pou al delivre yo. M pwomèt yo m ap delivre yo. Je sais pas ce soir, Dye tande kri w aswè a. Gon jèn fi Bondye tande kri w aswè a. Gon jèn gason Bondye tande kri l aswè a. Gon mesye marye Bondye tande kri l aswè a. E Bondye prepare pou l delivre w. Lòske Bondye tande priyè nou yo, Bondye fè plan pou l delivre nou. Oh, dans le plan de Dieu, pyès moun sou latè pa ka varye li. Pyès moun sou latè pa ka devye li. Bondye tande kri pèp la. Bondye di l desann pou l delivre l. Gon bagay mwen menm tèks la di m wi la. Bondye desann. Èske w vle Jezi desann pou w aswè a? Gen moun la ki sou kabann lopital, se pou Jezi desann pou yo. Gen moun Jezi ap desann la wi. Gen yon jèn fi Jezi ap desann la. Gen nan simityè la Jezi ap desann. Gen yon kafou la Bondye ap desann. Gen yon peristil la Jezi ap desann. Ay, lè m gade la m wè Jezi k ap desann nan lemonn envizib la. Gen moun Jezi ap desann pou l delivre wi. Men Jezi, l ap desann nan lopital la. Jezi ap desann nan kay la. Jezi ap desann nan chanm la. Jezi ap desann nan devan kabann la. E kisa Bondye pral di avèk Moyiz? Pèp la fin sòti ann Ejip, yo travèse dezè la, e pèp la rive nan enpas. Yo rankontre difikilte, obstak devan yo. Le pèp d'Izrayèl rankontre lamè wouj pa devan yo, dlo antoure yo, pa devan, pa dèyè, agoch e adwat. Le peuple ne savait que faire. Pèp la pa konn sa pou fè. E le peyi, pèp la jwenn obstak. Men, lame de Farawon, li te a la pousuit de pèp la. Pèp la vin nan lanbara. Ban m eseye fè yon ti pale avè w aswè a. M pa konnen konbyen moun la ki twouve ke lavi yo bloke agoch e adwat. M pa konnen konbyen moun la ki pa wè si pou yo moute, si pou yo desann. M pa konn konbyen moun la dlo nan zye yo pa janm seche. M pa konn konbyen moun la aswè a. Kri yo pa sispann leve vè Bondye. M pa konn konbyen moun aswè a, dlo nan zye yo tounen zòrye pou yo. Chak swa k ap benyen avèk dlo zye yo. Mwen pa konn konbyen moun la k ap imilye. Mwen pa konn konbyen moun la k ap pran desepsyon lakay moun. Mwen pa konn konbyen moun la gade jiska mentnan kay la pa ka peye. Mwen pa konn konbyen moun la maladi ap wonje lavi yo. Ekoute byen, frè e sè byeneme. Le peuple d'Israël ne savait que faire. Paske difikilte te agoch, adwat pou yo. Lanmè a pa ba yo chans pou yo te pase. E lè pèp la rive devan obstak la, yo kòmanse ap plenyen. Yo kòmanse ap joure. Men byeneme, èske sa rive w nan vi w lè w santi bagay yo difisil pou ou, ou mimire, ou plenyen, ou lage jouman, ou pale anpil, ou babye, ou tire pye, ou frape estomak, ou mare mi, ou wonfle kòlèt ou? Lè w wè bagay yo terib pou ou. Pafwa lè w ka al kay doktè pou maladi ke w genyen k ap ravaje w, doktè di pa gen espwa pou w ankò. Ou santi lavi a fini pou ou. Gen moun se eseye yo eseye pafwa yo pa janm kapab rive. Gen moun Se te yon èd yo t al mande. Yo fè yo desepsyon. Gen jèn fi pou yo rive nan vi yo. Yo oblije fè sa yo pa t dwe fè. Gen moun patwon an abize yo. Gen jèn fi patwon an pwofite de yo. Gen jèn gason lè yo wè yo eseye nan vi a yo pa kapab, yo kenbe zam. Yo fè tout movèz aksyon pou yo sibveni avèk lavi yo. Men, gen yon bagay ou bliye aswè a nan priyè minwi sa a. Ke lòske w wè bagay yo parèt nwa pou ou, lòske w pa wè devan, w pa wè dèyè, Lòske tout moun vire do ba ou. Amèn, amèn. Lòske tout moun abandone ou. Lòske tout moun rejte ou. Se lè sa Bondye pran desizyon pou l delivre ou. Lè Bondye pase avè w, lè Bondye sòti yon kote avè w, li pa sòti nan espas kote ke lòm wè te gen posiblite yo menm pou yo te ka fè sa pou ou. Men Bondye fè l nan enpas kote lèzòm pa wè ni pòt sòti, ni pòt de sòti, ni pòt antre. Lè gen pa gen posiblite pou kontak yo fèt, lè pa gen posiblite pou yo rele patwon an, Lè pa gen posiblite pou yo rele moun aletranje a, lè tout bagay sanble nwa, lè tout bagay sanble fini, Dye fè ak de prezans li. Paske le pli souvan nou menm lòm nou engra anvè Dye. Nou engra anvè Dye. Malgre chak jou Bondye fè pou nou. Malgre chak jou Bondye pase avè nou. Malgre Bondye fè mirak nan vi nou chak jou. Pafwa pou Bondye libere w, pou Bondye epanye w de yon aksidan, li voye zanj li pran fòm imen. Se swa l rete w nan aktivite w t ap fè, se swa l fè lè a kouri sou ou, se swa li ba w yon anpèchman pou enpeche ke lavi w pa pase mal. Malgre sa ou engra anvè Dye. Gen pafwa menm ou rive nan nivo ou al lopital la, doktè di pa gen solisyon ankò. Jezi desann an granmoun. Bondye desann an granmoun. Li mete blouz sou li. Li pran tout, gade, materyèl yon doktè te bezwen. Li desann li fè w operasyon an. Ou fin geri. Malerezman w still toujou ap voye jouman bay Bondye. Gen moun Bondye tèlman geri yo mirakilezman, gen sa menm kay doktè yo pa ale. Yon senp lapriyè, Bondye libere yo. Yon senp lapriyè, kansè a geri. Yon senp lapriyè, fribòm nan ale. Yon senp lapriyè, pèt de san fini. Écoutez bien ce soir, waw, j'aime la méditation. M pa t vle preche l konsa. M pa t vle medite l konsa. Men Lespri Bondye gen yon bagay li vle fè aswè a. Pran le cas de Bartimée, mes bien-aimés dans le Seigneur. Bartimée, cet homme, tout bagay te fini pou li. Le jou Batime, Batime jwenn opòtinite sa a pou l te sezi men Mesi a, pou l te rankontre a Jezi, Batime te sezi okazyon sa a. Li te mande Bondye kisa l yon bagay. Èske lè Bondye fin fè mirak la pou ou, èske lè Bondye fin leve ou, èske lè Bondye fin pase avè ou, èske lè Bondye fin seche dlo nan zye a, èske lè Bondye fin fè ou vin moun? Jan le Psaume 113 dit, de la poussière il retire le pauvre. Du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Èske lè fin Bondye fin leve tèt ou, èske ou pa toujou ap mimire bay Bondye? Le pèp d'Israël, ekoute byen, Bondye fè tout sa k depann de li. Li fè mirak, li fè pwodij nan peyi Ejip la pou pèp la wè demonstrasyon ke Bondye sa li vivan. Pèp la wè l. Pafwa yo temwanye nan bouch yo se Letènèl ki è Dye. Pafwa yo di se Bondye sèl ki Bondye. Bondye pase avè yo. Li retire yo nan esklavaj ke yo ye. Yo wè kòman Bondye retire yo. Men lè yo rive fas avèk difikilte sa, yo kòmanse ap babiye, y ap voye jouman kont Bondye. Nan milye sa, Bondye te konn retire w deja anba grif ènmi an. Nan milye sa, Bondye te konn fè l pou ou deja. Aswè a, Bondye ka fè l pou ou ankò. M pa konn kote Bondye te fouye men l li pran w. Gen moun Bondye sòti avè yo lwen. Gen moun Bondye fouye men l byen fon, byen fon, byen fon. Byen fon nan ma labou peche ke yo t ap domine lavi yo. Bondye rale yo nan estomak yo. Bondye rale yo nan kòlèt, li mete yo deyò nan ma labou sa yo t ap viv la. Gen moun, Bondye tèlman ale fon avè yo. Bondye gen moun li pran nan salte ke yo te ye. Gen moun Bondye pran ki t ap sonnen a son. Gen moun Bondye pran ki t ap fè gade, fè seremoni pou sakrifye moun. Gen moun Bondye pran sòti nan lemonn envizib. Gen moun Bondye pran nan tout fason. Èske lè w rive nan difikilte yo kòman w lavi w ye? Èske w pa voye jouman bay Bondye? Èske w pa pale mal kont Bondye? Èske w pa kritike Bondye? Èske w pa pèdi lafwa? Èske w pa pèdi oryantasyon an? Gade, gen pafwa tout bout tann pou ou, bout tann pou ou, gade, Bondye pase sou wout la avè w. Gade gen aksidan ki tann pou ou, Bondye pase nan aksidan avè w. Gade, gade frè e sè byeneme, gen moun gade ki tann pyèj pou ou, Bondye pase l devye pyèj la. Gen lanmò ki prepare pou ou Bondye pase li pran lanmò a par l'amour de son nom. Ekoute byen mes bien-aimés dans le Seigneur. Oh aswè a m renmen meditasyon an. Men kisa Moyiz pral di pandan pèp la ap mimire. M ta renmen ouvri zòrèy ou gran pou tande levanjil sa a. Moyiz deklare, Pa krent anyen. Waw, kèl fwa! Pèp la nan difikilte, pèp la pral mouri, wè lanmò, pèp la wè esklavaj ankò, pèp la wè san ki pral vèse, pèp la gade wè pitit yo pral separe ansanm avèk yo, madanm yo. Pou Moyiz di yo, pa krent anyen. Yo pa bezwen pè. E pèp la pa wè pou l fè ni agoch ni adwat. Lame Farawon dèyè, lanmè wouj la devan yo. Yo pa ka moute, yo pa ka desann. J'ai l'impression ke pèp la reziye l pou l pran lanmò a. Èske w konn reziye w ak lavi a? Èske lè difikilte yo parèt, ou reziye w avè l, ou pran l jan l ye a? Men gon bagay aswè a ou bezwen konnen. Èske m gon moun la k ap priye avè m la? Èske m gon moun la k ap priye avè m la? Èske gon moun la ki vle priye avè m la aswè a? Èske gon jèn fi ki vle priye avè m aswè a la? Écoutez bien, ne crains rien pa devan les difficultés. Oh, alelouya! Ne crains rien pa devan les maladies. Ou pa bezwen pè devan maladi a. Ou pa bezwen pè devan dlo nan zye a. Ou pa bezwen pè devan desepsyon an. Ou pa bezwen pè devan kansè a. Ou pa bezwen pè devan fribòm nan. Ou pa bezwen pè devan kis la. Ou pa bezwen pè, mes bien-aimés dans le Seigneur. Lè doktè ba w defi, ou pa bezwen pè. Lè malfektè ba w defi, ou pa bezwen pè. Lanmè wouj sa, pèp ejipsyen sa, li senbolize tout sòt de difikilte ou kapab jwenn devan ou. Lanmè wouj sa, ban m ban m ban m fè w levanjil pase ladan li. Se pa nan tewoloji sa sòti non frè. Sa se sou lenfliyans de Lespri de Dye. Lanmè wouj sa l te reprezante. Ay. Piske nan Lapokalips yo di dlo senbolize foul, nasyon, pèp, lang. Lanmè sa a, li te senbolize foul de pèp, kòm David a di, ki asyeje li de toute part. Lèzòm isi, se divèsite de moun ki anime pa movèzespri. M pa konn ki moun la a, Aswè a, gen dè milye de demon ki leve kont yo. M pa konn konbyen moun aswè a ke fanm konn vin dòmi avè yo nan dòmi. M pa konn konbyen jenn gason la. Demon ki konn, gade, gen move lespri ki konn vin kouche avè yo nan somèy yo. M pa konn konbyen jenn fanm la, alelouya, ki genyen, gade, move lespri ki konn vin kouche avè yo. M pa konn konbyen moun la ki pa gen somèy nan nwit kou lajounen. M pa konn konbyen moun la, lavi yo trakase, lavi yo boulvèse, lavi yo toumante pa move lespri. Men m kontan pou m di w, o non de Jezi de Nazarèt, ne crains rien. Pa pè. M ap di bagay ki dwòl wi la. Lè kay la pa ka peye, pa pè. Amèn, amèn. Sa se yon dimansyon de fwa li ye wi. Lè timoun yo pa ka al lekòl, pa pè. Lè biznis la pa ka mache, pa pè. Alelouya. Gade non, ban m di yon bagay non. Lè doktè di tout ka fini, pa pè. Ay! M gon mesaj m vle fè pase la wi aswè a. Gade non, lè yo di w pap janm ka fè pitit la, pa pè. Lè moun ap rele w manman milèt, pa pè. Ne crains rien, pa devan les difficultés. Ne crains rien, pa devan les déceptions. Ne crains rien, ce que nous dit la parole de Dieu. Paske gon bagay espesyal ki pral pase. Ne crains rien. Reste en place. He! Moïse genlè dwòl papa. J'ai l'impression Moïse ap di bagay ki alanvè. Ke Moïse parèt li wè pèp la nan difikilte, Moïse wè pèp la pa ka pa konn sa pou yo fè, e lè Moïse, lè pèp Izrayèl la dans le désert, le peuple d'Israël li pa 50 pèsòn, li pa 50 moun, li pa 100 moun, li pa 1000 moun, li pa 2000 moun. Se dè milye de pèsòn dans le désert. E Moïse pral di pèp sa, ne crains rien, rete an plas, pa pè, rete an plas kote w ye a, ret la. Ay, ban m ba w yon bagay non aswè a. Gen yon dimansyon, ay, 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 ay. Waw, waw, waw. Gen yon dimansyon bagay, ay. Gen yon bagay nan minwi sa pou Bondye fè pou ou, ou oblije rete ajenou an wi frè e sè byeneme. Rete an plas. Rete an plas. Amèn, amèn, amèn. Bondye beni w frè Philippe. Bondye beni w frè Sony, frè sè Sonia. Rete an plas. Paske plan Bondye a, li gentan trase deja. Menm si wè ènmi an apwoche, menm si wè zam nan bwake, menm si wè bal la ta anvi sòti, ay! Ne crains pas, car Dieu est là. Ay! Lòske Moyiz fè deklarasyon sa a, li di pèp Izrayèl la, pa krent, rete la, se paske Bondye gentan la avan. Ay, m ap di gwo koze la wi aswè a. Bondye gentan prezan depi avan Moyiz di pèp la rete la. Sela vle di, lòske konfyans lan parèt nan Bondye, deja Bondye gentan la. Ay, men byeneme nan Leseyè, aswè a li posib pou Bondye ranvèse baryè ènmi an. Aswè a li posib pou Bondye ranvèse otèl ènmi an te leve sou non an. Aswè a li posib pou Bondye ranvèse, amèn, alelouya, pou l ranvèse tout kote resèt te fèt sou non w yo. Aswè a, nan minwi sa, li posib pandan nan kafou a non an site pou Jezi chamande kafou sa. Li posib aswè a, alelouya, pou Jezi pete yon tranbleman de tè nan peyi Stil yo. Li posib aswè a. Pou Jezi pete yon kout eklè nan boutèy yo mare w la, yo mete nanm ou an. Li posib aswè a pou Jezi lage yon dife nan pyebwa yo mare w la. Li posib aswè a, tout kote te fè simagri sou non w yo, pou Jezi kangrennen yo nan menu sa. E m deklare o non de Jezi de Nazarèt ke dife pete tout kote non w te site. Deklare o non de Jezi de Nazarèt ke tout kote yo te plante baryè, ke tout kote yo te plante manchèt, Ke tout plant kote yo te mare mouchwa. Ke tout kote kòd te mare sou non w. Alelouya. O non de Jezi de Nazarèt. O non de la puissance de Jésus. Ke yo kapab kankannen a la glwa de Dye. Ne crains rien. Ne crains rien, mes bien-aimés dans le Seigneur. Ce que nous dit la parole de Dieu. Pourquoi? Poukisa w pa dwe pè? Poukisa w pa dwe genyen perèz lakay ou? Poukisa w dwe rete an konfyans, wè a? Èske gen yon jèn fi k ap priye la avè m la a? Èske gen yon jèn gason k ap priye avè m? Èske gen yon moun la k ap priye avè m la a? Tande levanjil sa non. Regarde la délivrance que l'Éternel va vous accorder. Piske Bondye tèlman ranpli lavi Moyiz, e Moyiz tèlman gen konfyans nan Bondye, difikilte yo parèt enòm. Sousi lavi a parèt dwòl. Gen pafwa sousi lavi a tèlman vle fè w bay vag. Jèn fi, ban m di w yon bagay. Jèn gason, ban m di w yon bagay. Pa gade sou lavi sa ki pou fè w fè betiz devan Bondye. Laissez-moi vous dire en ce soir. Ou wè pou pwoblèm w ap kouri a, pou pwoblèm ou vle abandone Bondye a, lè w fin jwenn solisyon pou pwoblèm sa, w ap rankontre yon lòt pwoblèm ankò. E chak tan ou jwenn pwoblèm yo ou vle abandone Bondye, lavi w ap fini, lavi w ap pase mal pa de pwoblèm. E lè sa, lè pwoblèm sa yo vin miltipliye nan vi w, ou p ap gen menm gen posiblite pou kapab fè operasyon sa, pou jwenn rezilta miltiplikasyon pwoblèm sa. Paske yo twòp. Lè sa lavi w pral sikonbe. Lavi w pral pase mal. Lè sa, ou pral vin livre tèt ou a Satan. Men byeneme, yon otè ameriken chante yon chante konsa. Li di nan pawòl la, God is in control. Bondye gen kontwòl. Bondye gen kontwòl sitiyasyon an. Bondye gen kontwòl pa ka manje a. Lè gade wè bagay yo parèt konsa nan vi m. Ay, m ta renmen wè si gen yon moun k ap priye avè m la aswè a. Gade levanjil sa pou ou aswè. M pa konn ki moun ki ta pral pann tèt yo la non, men aswè a l pou ou wi. Lè difikilte yo parèt, ou mèt di sa wi, God is in control. Bondye gen kontwòl. Bondye gen kontwòl sitiyasyon an. Ay, ay, ay. Lè maladi a vle fini ak lavi w, repete bagay sa a, Jezi gen kontwòl. Lè tout moun imilye w aswè a, alelouya, Jezi gen kontwòl. Lè dlo nan zye a pa ka seche, alelouya, alelouya, Jezi gen kontwòl. Amèn Seyè. Amèn Jezi. Lè tout moun vire do ba ou, Bondye gen kontwòl. Lè yo bloke w sou telefòn, lè yo bloke kontak ou, Jezi gen kontwòl. Lè w rive nan vi w ou pa ka travay, ou pa jwenn travay, Jezi gen kontwòl. M pa konn depi ki tan w Etazini, ou pa kapab jwenn papye pou travay, Jezi gen kontwòl. M pa konn depi kilè w Chili, m pa konn depi kilè w Kanada, ou Lafrans, ou Brezil, ou an Repiblik Dominikèn. Lavi w ap mal pase. Jezi gen kontwòl. Jezi gen kontwòl tout difikilte nan vi w. Jezi gen kontwòl aswè a. Le monde invisible. Lè le monde invisible leve kont ou, Jezi gen kontwòl. Lè ènmi anndan lakay ou leve kont ou, Jezi gen kontwòl. Lè malfektè nan zòn nan leve kont ou, Jezi gen kontwòl. Lè bandi ak zam kanpe kont ou, alelouya, Jezi gen kontwòl. Lè kansè a vle ravaje lavi w, Jezi gen kontwòl. Èske gen yon moun k ap priye avè m la aswè a? Jezi gen kontwòl sitiyasyon an, lasè Sonia. Jezi gen kontwòl sitiyasyon an, frè Sony Sainvil. Frè Philippe Jean Marie, mon ami. Jezi gen kontwòl sitiyasyon an. E depi Jezi gen kontwòl, ou pa bezwen menm al fè ide pou al gen kontwòl sitiyasyon an, paske kontwòl la gentan nan men Jezi. Lè se Jezi ki gen kontwòl la, li oryante li jan l vle. Rete an plas e gade delivrans Bondye pral akòde avè w. Pèp la twouve bagay sa li dwòl, men Jezi te la. Jezi te gen kontwòl. God is in control. God is in control. Nan nenpòt sitiyasyon nan vi, God is in control. God is in control. God is in control. Jezi gen kontwòl. Jezi gen kontwòl li. Poukisa w ap trakase kò w? Poukisa w vle siside lavi w? Poukisa w vle bay tèt ou pwazon? Jezi gen kontwòl la. M pa konn nan ki sitiyasyon w ye nan aswè a. Ke Bondye pase yon lòd nan aswè a pou chak grenn moun ki sou gwoup priyè le Senyè. Ke Jezi pase yon lòd nan aswè a pou chak grenn moun k ap priye la. Ke Jezi pase yon lòd. Nan lavi chak jèn fi yo. Ke Jezi, ke Jezi, ke Jezi kanpe nan simityè yo. Ke Jezi kanpe nan kafou yo. Ke Jezi defann koz yo. Letènèl, Letènèl, Alelouya. Ke Jezi transfòme notre vie. Le texte me dit. Ke Jezi gen kontwòl aswè a. Kenpòt jan sa ye, mon Seigneur Jésus a le contrôle. Ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen fè tèt ou. Ou pa bezwen bay pwoblèm. Mon Jésus a le contrôle. Et puisque Jésus a le contrôle, nous n'avons juste qu'à compter sur lui. Espère en sa délivrance, espère en sa grâce et confiez-vous en lui. Il vous accordera la délivrance au temps voulu, au temps marqué. Ou menm k ap priye la aswè a, m pa vle, m pa gen ase de tan pou m ta site non tout moun ke Bondye te touche. Men o non de Jezi de Nazarèt, se pou levanjil sa, se pou se pou priyè minwi sa, li travèse lavi, ke l transpèse, amèn, ke l transpèse tout enpas, tout kote k te bloke pou ou, se pou le sang de Jésus de Nazareth travèse yo. Ke tout moun ki te bloke aswè a, ke Jezi debloke yo. Ke Jezi pase vizite la sè Sherline Jeune ki bezwen Bondye pase yon lòd nan biznis la pou li. Ki bezwen Bondye pase yon lòd pou li. Ke Bondye pase vizite nou aswè a. Moun yo abandone yo, moun yo rejte yo la non. Ke Jezi pase vizite nou aswè a. Ay, m santi m ta kite tèks sa la paske si m ap pran pale la, Lespri Bondye p ap kite m. M ap pran tout tan an. Men an nou ale non pou m priye ansanm avèk nou aswè a. Et le texte dit que les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne le verrez plus jamais. Ejipsyen sa yo w ap gade la, ou p ap wè yo ankò. Non sèlman plus, men l mete jamè dèyè. Le texte, li ta sipoze rete la wi. Moïse ta sipoze di, Les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus. Men Moyiz mete yon konfimasyon. Konfimasyon sa a se son, waw! Se yon bagay ki ap fèt kounye a menm avèk yon asirans. Moyiz kwè e l dakò e sa fèt deja. Plis jamè. E la, Moyiz pral di l la. E Moyiz pral etann baton an. Lamè Wouj fann an de. Le pèp d'Izrayèl pase avèk pye sèk. Lame Farawon ki t ap pouswit yo a, yo anglouti nan lanmè sa a. Yo anglouti. Lavi yo pase mal. Ou wè tout moun k ap atake w yo? Ou wè tout moun k ap pèsekite w yo? Ou mèt kite yo ale. Kite yo ale. Kite yo ale. Yon bon lè k ap rive, pawòl sa a pral pwononse pou yo. Vous ne le verrez plus jamais. Moun ki kanpe la a pou l tchik-tchik toutotan l pa wè w fini tankou yon egwi a. Toutotan l pa wè lavi w gade fini tankou yon bwa bale a. Li pa fin avè w. Li p ap sispann. Ou pa bezwen pè non. Ou wè moun sa, ou gen pou pa wè l menm nan vi w ankò. Menm egzistans li p ap sou latè. Paske, lè w atake pitit Bondye twòp, Bondye fè w poze. Men byeneme dan le Senyè, ne vous inquiétez rien ce soir, car Dieu a le contrôle. Dieu a le contrôle de tout. Et puisque Dieu a le contrôle, nous n'avons juste qu'à confier en lui. Oh, ce soir, que Dieu vous bénisse. En ce minuit, que Dieu vous bénisse. Alléluia. En ce minuit, que Dieu vous bénisse, que Dieu combatte pour vous, que Dieu défende votre cause, que Dieu parle pour vous, que Dieu agit pour vous, que Dieu intervienne pour vous. Ke Bondye delivre w. Ke Bondye lage gras li nan vi w. Ke Bondye debloke w. Ke Bondye ouvri pòt pou ou. Ke Bondye beni nou mes bien-aimés dans le Seigneur. Priez le Seigneur pandan w ajenou la. Fè yon priyè pèsonèl a Bondye. Fè yon priyè pèsonèl a Bondye. E anndan priyè sa, fè deklarasyon sa. Di Bondye dezòmè, m pa vle wè sa menm ankò. Maladi sa, soufrans sa, dlo nan je a, imilyasyon an, desepsyon an, pèsekisyon sa, pa ka travay sa, pa ka gen lajan sa, pa janm anyen sa. Di Bondye ou pa vle wè sa menm nan vi w ankò. E si, e jan pawòl la di, qu'il soit ainsi au nom de Jésus. Ke Bondye beni nou, bonne soirée dans le nom de Jésus de Nazareth. Fè priyè estrateji sa, aswè a fè yon priyè pèsonèl ak Bondye. Amen. Alelouya. Gloire à l'Éternel. Poko janm gon moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye. Ou menm k ap kriye, ki dekouraje, lonje men w bay Bondye, l ap delivre w. Poko janm gon moun.